Mwen m pa menm konn ki yon fòm fè nan eta sa. Sa, bon, lòt la fè m al kenbe l lòt bò a. M pa kwè, li pa yon moun konsa konsa. Paske m di w se yon moun ke m kwè nan li, m pa kwè l ap fè m sa. E pa fòt li. E pa fòt li non. E pa fòt li. Se zanmi k gate l. Epi lòt la di w konsa e sè legliz li ye, wa tripotay pa w. Tripotay anpil wi. Bon sa l te bezwen, bon sa mache dwe tout moun nan zòn nan. Bon sa l te bezwen konnen pou l ap vin di m konsa madanm mwen sesi, madanm mwen sela, o men l ap danse sou yon nèg nan kwen. Bon m wè yo vre, e pa yon bagay serye moun nan t ap fè. Mwen m parèt, m fè blag a sa. Ou konprann? Si nèg yo te woule tete m tou, monchè bagay la pa t ap bon non. Ou wè Kaka? E pwoblèm nan m gen a misye a. André Paul se yon nèg ki pap janm gen wi ak non. Ou konprann sa m di w la? E pa dat nèg la di w a midi, men l inè 32, nèg la poko ka rive la. Hum. Antouka. A pa soti non. Oh. Sote ou pa t konn si m t ap vin la. Sa, monchè. Sa ki pase? Ah, e pa nou, men. Oh, ou fache? Pa fache, monchè. Ou pa ka di m a midi pou m tann ou yon kote, men. Men pral fè 2 zè, men. Monchè, pa mwen sèlman ki gen tò, ou genyen l tou, baz. Te kwè e lòt bò ou konn chita, men. M gen plis ke 30 minit m ap bay, m ap gade, m ap vire lòt bò a, m pa janm wè w. Men m pa ka chita chak jou yon sèl kote, baz. Men pou te ekri m, monchè, nou gen telefòn. Monchè, telefòn mwen dichaj, men. Mwen ale m ta prale la, bwòdè. Sa k pase, men? Monchè, men, m ap chèche w. Mwen depi w rele m la, gen bras. Ah, monchè, m sot fè yon sezisman la. Depi 3 jou, men, e te m te sipoze bwè. Sa k pase, vòlè fouye w? Monchè, bon, m p ap di prefere vòlè te fouye m, men sa k rive m an, m te ka mouri, paske lè vòlè a vin fouye w, sa ka rive l pran sa w gen sou ou a. Men, gen de bagay ki rive w, se lanmò sèlman sa vo. Chita la, m pa kwè te gen, pa gen bagay, pa gen anyen serye te fè. M pa kwè. Pa rete kwè sa. Bonswa bebe. E madanm mwen? Hey! Hey, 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 gade, gade, gade. Sa w gen la? Non, pa nwi sante m. Sa m sot wè la, sa m sot wè la, sa m sot wè yè la, jan m wè bagay yo ye la, monchè. A cheri ann kite sa, ban m di w. E pa anyen serye non. Non, m kontan, m wè e pa fòs. Mesye a se kouzen m li ye wi, jis mwen te wè l chita nan plas la dèyè a epi m te pase kote l. Ah, e l ou t ap pale m nan? Wi, kouzen m nan. Se pitit ti frè w la? Wi. Epi mwen, nou sanble vre wi. Mwen lè m parèt la, e pa sa m t ap fè non. A ou konnen m pale pèdi w. E pa sa m t ap fè paske m t ap, gade, pandan m parèt dèyè misye a, m t ap fout misye yon kout pwen. Non cheri, li kouzen m. Ou wè jan l sanble avè m? M wè l sanble avè w cheri, m wè sa. Pa bezwen fache, tande. Ti dam nan ou wè a se zanmi m. E zanmi w li ye? Non, m gentan wè, m gentan wè genlè se yon bagay yo voye sou ou, cheri, e pa fòt ou. On lòt fè m sa wi. Ke, hein? On lòt fè m sa. On lòt fè w sa? Non, m gentan wè sa cheri, fò n fè yon sòti. M gen yon ti kòb m ap touche la, yon ti kòb sòl. Kote nou prale? Non, fò n sò, n ap sòti pou n wè kisa k ap fè w sa. Nou pral kote yon moun ki gen espesyalis nan mistik. Pase fanm pa m nan m renmen anpil la, li pa ka konsa. Ou konprann? Li pa ka konsa. M gentan wè e pa fòt ou cheri. M gentan wè e pa fòt ou. Ti kòb m te ba w a fini wi. Pou dat kòb sa a fini cheri. Wi ok cheri. M gen yon ti kòb sòl m ap touche la. Menm depi w manje, ou gen kòb nan men w, m alèz. M mèt pa jwenn anyen. Tande. Fò w manje tou papa. Non, non, m pa bezwen manje cheri. Depi w manje, manje. Bon, si w pa manje, kouman w fè ban m sèvis? Non cheri, relasyon pa m nan, depi w manje, m pa gen pwoblèm. Ah menm, ki mele m cheri, ki mele m. Kouman w pase jounen an? M anfòm cheri, m anfòm. Bon, ou wè rad mwen, m vann yo pou m ka ba w kòb la. Oh, kouman w fè vann rad sou kò w? Cheri, depi w gen rad sou ou, ou manje, ou bwè, m pa gen pwoblèm ak sa. Ah cheri, w pa konnen depi w pa fre, m p ap gen valè. Ah, pa okipe de bagay sa cheri, depi w manje m pa konn anyen. Fò w bèl tou. Ah, fè espò w. Ok. Tande? Antouka, m ap rive anba kot zen nan la e bò anba pi bò anba, m pral kote li, lè vin, mwen tante lè vin ap pale, tande. Sa vle di w pa pote yon ti kòb pou mwen tou? Y ap ban m kòb sòl la, e pa jodi a. Ah bebe, fò w ban m yon ti kòb. Non, m pa gen kounye a menm. Cheri, fò w tande m, m di w, se yon dènye men sòl la mwen k ap touche l. M mèt pran pasyans cheri. Dakò cheri. Ok? Ok cheri. M ale wi. Ou mèt ale, ok cheri. Atansyon wi. Adye. M wè yo fè yo fè l sa vre. Esplike m. Monchè baz, èske w konnen yon ti ti fi nwa ki rele Manisha? Ti fanm nwa m konn ap pale w sa, k ap mache avèk ti dam ki rele Carly a. Bagay mwen ansanm a Jason nou tou ap voye nèg medam yo al brase lari a pou nou. E pa ti fanm patnè k ret anba a yo, vye mawozo k ret anba a ki rele Jòbi a? Vye, bon mwen m pa konnen l non baz, bon m pral esplike w, m pa konnen l. Yon patnè wouj. Ok, misye yon patnè wouj, l'entre deux. Ou konprann sa m di w la? Misye li pa fin twò wo. Non, li pa fin twò wo, ok. Paske m te wè yon aksyon k pa, sa k rive m nan m pral eksplike w. Men ou gentan konn ak kiyès manzè te ye. Monchè men sa k tris la men, tout lè manzè ap brase lari a mwen an, manzè pa janm di m si l gen yon moun nan vil bòdè. Kòman brase lari pou ou a? Bon fanm nan gen mari l l ap brase lari pou ou. Men tou men, m pa t janm konn si yon nèg trèt ou te ye. Ou te konnen manzè gen mari l janm byen avan dat sa ou pa t janm di m sa menn. Ou pa t janm mete m nan pozisyon pou esplike m ke manzè se jan de bagay sa yo l ap fè menn. Brèf, ok. Monchè men sa k pase. N ap mouri mesye. Si m ta eksplike w, wè e ri m ap ri, e w sezisman k fè m ap ri la. Sa w konnen k pase menn? Pandan mwen avèk Jayson nou chita kote w wè restoran lotbò a menn. Kote nou toujou al bwè a, ou wè ki bò? Kafeterya ki tou pre a. Wi, wi, wi. Monchè menn, m ap eksplike Jayson, mwen ak Jayson n ap pale, nou di konsa ke medam yo vin ba nou twò piti kòb. Fwa sa bay, fò medam yo fè yon jan menn pou yo brase lari a plis. Ou di medam yo, ou te di m Manisha konn di medam yo e de yo ye. M pa pale w de Carly menn. Carly menn, Carly! Lòt ti dam wouj an menn. M pa wè kiyès. Lòt smart la menn. Misye pa sou menl menn. Sak konn mache avèk madan patnè a? Ok vwala, ou pa sonje dènyèman an. Ah manzè yon ti bouzen li ye tou wi frèm. Ah ti bouzen wap met manzè nan lis ti bouzen, manzè se yon gwo bouzen, brasè de lari. Oh te gen lapriyè. Wè, wè baz, wè ri map ri. Kòman ou dim konsa manzè pa yon ti bouzen se yon gwo bouzen entènasyonal li ye? Baz, manzè e kafe sèlman l rete pou l antre menn. Ok esplike m Banm di w menn. Monchè men sak rive a menn. M te gen m di w sa menn. Sa ka bon. Wè ti fanm nan menn, ki rele Manicha a bòdè. Monchè, mi manzè, tout lè m renmen manzè ap brase mwen, m pa janm konnen si manzè gen moun. Kounye a se pandan, kote wè m t ap eksplike w la lè m di w m nan bò kote kafeterya a. Kounye a, manzè, mwen avèk Jayson n ap pale, n ap pale. Pandan n ap pale epi an menm enstan medam yo parèt. Mwen menm nou gentan mete nou sou sa paske nou konnen nou pral bwè, nou met medam yo sou paske yo pa ka pa antre a kòb. Ou wè sa m di w la? Kounye a menm, pandan Carly ap vibe, l ap vibe epi Manisha menm t ap vibe tou ansanm avè m. Ou wè sa m di w la? Epi an menm enstan an, e pandan m voye je m gad Carly, m wè Carly ap gad dèyè m, Carly etone mwen, m pa janm konn sa k gen. E lè m gad Manisha, voup, li leve kanpe menn. Mwen m pa janm konnen. Lè m gade, o o, m wè gwo mawozo a parèt. J-Roby? Wi, o, li chita nan mitan nou, o, woule tete m. Kòman woule tete l la? Woule tete m. Mwen m pa ka konnen, m di Manisha sa k pase la, m pa konprann. Kote nèg sa pase nan tèt yon moun fou? O, Manisha. Ou pa t janm panse si, ou pa t janm konnen si misye e madanm. Ou te ka mouri la. M poko janm konnen anyen monchè. Tout lè misye ap di woule tete l la m pa konn anyen baz. Paske misye se yon mawozo li ye. Se yon nèg ki gen nanm baz. Ou mouri wi. Eben sa, mwen m wè m mouri deja, m wè e kadav mwen ki leve k ap pale la. Sa w konnen ki pase menn? Misye annik di woule tete l. E lè m ap gade, e lè m ap swiv Carly, jan m wè Carly pale a, m wè nèg la se nèg Manisha, epi nèg la vin di konsa wi, sa y ap fè a madanm ni la. Mwen avèk Jason nou tèlman sezi menn, nou kraze rak. Ok, ok. Men kesyon m ap poze w, èske ou ta ye manzè, pa vre? Si m ta ye manzè menn. Bon manzè e manzè k ap brase la. M ta ye manzè, m pa ka konte konbyen fwa m ta ye manzè menn. Ou di m ou ta ye manzè, pa vre? Alo, m ta ye manzè, wi. Pa gen pwoblèm. Ou di m ou ta ye manzè, pa vre? Wi men m ta ye manzè. Byen ta ye. Wi. Poukisa ekspresyon sa? Non, m pa ka rete, m pa ka rete. Atansyon! Non monchè, pa bezwen pè, e baz mwen ye monchè. Bondye fè e baz mwen ye, sèl ou k konn sa nan blòk la. Ok baz. Deja, deja, e m te gentan di manzè kwa pou l di misye e kouzen l mwen ye. Woy! Balo mawozo, balo. Balo monchè. Kòman w rele m? Ah, oh, balo, balo baz. Balo. Ba vini monchè. Non, e pa sa, ou pa di m vini monchè non, ou di m vin mawozo, kiyès mawozo a? Ou menm. E pa ti nèg e manmi ki anba bò boutik la? Li menm menm. E pa w konn chante a? M sonje m wi. E pa w konn chante a? Wi. M fè tout. Bon kounye a pou w rele m di pou w ap rele yon granmoun pa w di m vin mawozo. Kiyès mawozo a? Monchè, m pa gen ni de ni twa pawòl m t ap di avè w. Ni de ni twa pawòl. Si w pa t mawozo, ou pa ta ka gen fanm bouzen sa nan men w pou w avè l toujou. Poko, ban m di w bagay. Bouch nou fann e pou n manje wi. Baz, madanm ou bitch anpil wi. Sa k bitch la? Kounye a nou ba l yon siyati nan zòn nan mwen. Bouzen an kreyòl. Bon, ok, kòmsi pou n ap fwe dan nan relasyon moun? Anndan m ap foure nan relasyon. Oh, mwen m konnen se yon rapè, rapè pa konn nan bay manti. Anben, e poutèt sa menm, ou te sipoze kwè m. Non, non, sa se yon rapè de lane, ou tripotay. Ok, ok, dakò. Èske ou konn patnè ki rele André Paul la? Ou gon ti san bòb kay ou? Non, bòb kay ou e masisi tou, ou pa ka ap mete m a bòb kay ou. Ann ale. Èske ou konn patnè ki rele André Paul la? Wi, m konn André Paul la. Ou konn misye byen? Misye ap esplike m, kounye a la m sot kwaze a misye la. Wè, si w mache rapid, m gen enpresyon w ka kwaze a misye anba a. Misye ap esplike m, misye di m konsa, pandan la madanm ou, avanyè, w al tonbe sou yo, ou menm di pou yo woule tete w. Manti, si m manti demanti m, si w pa t di sa, demanti m. Ban m poze w yon kesyon. M ap tande w. M apèn bay madanm mwen kòb. Lòt ti, bon, m pa konn ki jan m te ka di sa. Li pran madanm mwen, li mennen l nan yon baz, al fimen sigarèt, al bwè kleren, y ap pran plezi yo pandan m ba l yon kòb pou l al peye yon kou. An, e kleren l t ap bwè kote l te ye a la? Wi. Mwen lè m parèt, m pa wè l, m pa wè l, kounye a, bon, m pa nan tripotay non. Kòm m wè e timoun, ou timoun ou tou lakay ou, ou pa yon moun ki nan. Wè, misye, wè, si m konnen pandan m ap pale a misye a, m pran, m pran, m Dam nan, bon, m pran, ou konn Sofi, wi, sè Sofi. Sa toujou nan kwazad. Sè levanjil la? Wi. Li di m konsa, al anba, pou madanm mwen k ap, se yon nèg k ap bagay. Lè m parèt, m di tifi a p ap fè anyen. Li p ap fè anyen. Tifi a chita byen klasik, p ap fè anyen. Ou mèt ale. Mwen menm ki parèt, mwen menm ki parèt, m di moun nèg yo, m fè yon blag. Men si nèg yo te woule tete m vre, m p ap bay, m di nèg yo woule tete m. Ou mèt ale, ou mèt ale. Antouka, m pa nan tripotay. Kòm ou di l pa t ap fè anyen, tifi a chita, chita l byen pwòp. Li chita e kouzen l, lè e kouzen l tou. E kouzen l. Ah, misye e kouzen l li ye? Kouzen l li ye. Kouzen l li ye. Okontrè la, m gen pou m ba l yon kòb sòl la. Pou l al, gon bagay pou l al regle pou kouzen an. E kouzen l li ye. Ok, pa gen pwoblèm. Nou foute yon fre dan nan bagay moun. M pa fè malèt non. E jèn ti gason ou ye. Men si w te chwazi yon lòt djòb pou te fè, li t ap bon pou ou wi. Dakò. E ou pa chwazi. Fanm sa se vi m. Wè depi l manje m pa bezwen manje. Non m konnen. Dayè m fè tout vi yon sèl mayo, yon sèl pantalon m okipe l. Ki siyati w? Kisa? Mawozo. Ale non frè m. Foure dan nan afè moun. Men, gade, ou wè zòn sa, m ap fè nou kite l wi. Ou pa lage yon bagay nan men m non. Sa m lage nan men w lan? Oh! M pa ka pote yon nouvèl ba ou konsa ou pa lage anyen nan men m monchè. Oh! Enben sa ou di a e vre? Enben rapè tonbe nan tripotay? Ah monchè, si w ap lage yon bagay nan men m, ban mwen l. Antouka, mwen m pa gen pwoblèm, se ti gason yo, ou ka bezwen ti bagay pou peye. M te gen yon 25 pèso la. Pa gen pwoblèm. Ou te mèt ban m nenpòt sa w ban m nan. Bon, men w ap bon dlo, paske lè w fin peye machin nan pou m dlo. N ap pale. Ya. M ap fè w kenbe manzè tande. Chè! Gad yon fanm bouzen mesye. Oh! Antouka, fanm nan bouzen misye mawozo. Gad machin. Kaka, kote sa soti? Gade. Chè! Tande Paul plimen plimen w tande. Demwazèl! Demwazèl!